Yo, mesye, lè yon moun gon sèl mennaj menn, kòman l fè menn? E pa manti vre non papa. Ou wè moun la papa? Wè, kwense m ap kwense moun met moun. Ah mesye, sa n ap di a pa bon vre non mesye. Pito nou met tèt nou la mesye, nou chache yon bagay nou fè, nou plis met tèt nou a lekòl men. Yo, afè bagay gen de mennaj la menm, se pa bagay k ap itil non mesye. M pa wè sa sa pral fè pou nou men. Imajine w menm pou ta gen yon fanm epi pou ta mete l tankou nan plas yon ti sè w ke ou gen yon ti sè li gen yon mennaj menm pou l ap twonpe l avèk lòt moun menm. Èske w ap santi sa bon menm? Men e lè fanm yo gen mari lakay yo epi y ap pran lòt nèg? Yo, sa pral depan menm. Gen fanm k ap twonpe w, gen fanm ki p ap twonpe w menm. Sa vle di, ou pa ka ap gad sou moun menm. Pito ou gad sou tèt ou menm. E paske avni pa menm jan avni moun nan menm. M pa ba w manti mwen, m pa ka wete yon sèl fanm non mwen. Mawozo nan kò misye, ki fè l ap pale konsa? M pa ka wete yon sèl fanm non. Yo, mesye m ba nou konsèy la mesye. Pito n met tèt nou la mesye. Paske nou ka regrèt devan mesye. Bon m pral pran lari a papa. Fanm m pral jwenn m ap kraze yo. Mesye mwen m konseye mesye si nou gen yon ti fanm ret avèl paske m pa ta swete nou anyen mal rive nou pi devan. JP, ou konn ki pwoblèm m gen menn? Ou pa sa poko fin gen mennaj sa la menn. Tout kote ou pran ansanm avèl, tout kote ou ye avèl, tout kote ou ye avèl. Men li lè li tan pou pran lòt mwayen pou fè yon lòt kote avèk moun nan menn. A vle di la chak tan ou pase yon kote moun nan, moun nan menm di ou sa, sa gen mache avèk moun sa konsa. Tande mesye, gon. Ou menm ou menm w ap santi w bouke avèk moun nan. Gon pwoblèm, ok. Ou gen, ok, ou p ap travay. Ou gen, ou bezwen gen plizyè mennaj. Lè fanm nan mande w pou ale nan estidyo avèl. Sa w ap fè? Li mande w pou sòti avè l. Ou gen kòb, ou p ap travay. A vle di mesye fò n jere tèt nou, fò n jere may nou. Paske bagay yo, nou wè nou nan ki peyi n ap viv, bagay sitiyasyon an di mesye fò n met tèt nou la, tèt nou ansanm mesye. Paske se ti jèn nou ye, nou gen avni. Yo mesye, ak gen la mesye. Ou konnen m poze nou mesye. Chè, m pa wè nou menm non mesye. Ou konnen nou la menm. Poze, n ap byen pase mesye. Ou se moun met moun. A mwen n ap pale mesye. E de ki pwoblèm nou t ap pale la menm mesye? Misye menm, misye di sa ou pa ka, yon sèl mennaj ap ka gen. Mwen m pa bezwen di w mwen. Plizyè mennaj pou m gen. Kòman pou yon moun fè w rete yon sèl mennaj la mesye? Ebyen mennaj sa a yon dlo l ye mesye. E dlo moun ap fè chak jou. Mesye, e dlo tout tan moun ap bwè, moun ap bwè. Men yon moun pa ka rete yon sèl mennaj mesye. Oh! Se konsèy sa a m ba nou mesye, pran l. Ti jèn nou ye fò n jere tèt nou mesye. Pran l mesye. A vle di. Pita ka pi tris mesye. Paske si w gon mennaj fò w ka jere l menm. Sa misye ap di la bon mwen mesye m male menm misye ap di bon m pa ka rive yon sèl mennaj mesye mwen m male mesye m male m male m male m male. Wa vin banm repons. Poko, cheri, kanpe la. M poze w yon kesyon. Èske mwen menm ansanm avè w, èske w p ap twonpe m? Oh, cheri, m p ap janm ka twonpe w, cheri. Bon, m gentan konnen w se yon timoun de fanmi w ye, cheri. Pa, m gentan, bon, kòman pou m ta soti wont sa a devan fanmi w, cheri? Oh, m pa janm yon moun pou sa, cheri. E sèl ou menm m genyen, cheri. Ou kwè sa? Oh, wi, cheri. Oh, m p ap janm ka twonpe w, cheri. Oh, yon timoun de fanmi w ye. M pa menm gentan wè se yon timoun de fanmi w ye, cheri. Kòman pou m pral fè menm m pral twonpe w, cheri? M p ap janm ka twonpe w, cheri. M ta swete sa. Wi cheri, oh m avè w pou tout tan letènite nèt cheri. Kèt mesye dat m kanpe la mesye m pa janm wè yon babi ap pase la men eh jan m santi m ta pale la m santi m ta koze mesye m pa janm wè yon bon babi la oh gade yon bèl babi k ap vini anba ou kwè pa linèt mwen ki deplase oh. E vre, yon bèl babi, menm lè m gen mennaj, m pral rive sou li. Lè m gen bon mennaj mwen, m pral rive sou li. Bon, manje m rive sou li. Bon ti demwazèl. Oh, bèl ti pitit. Bonswa cheri. Bonswa. Anfòm ti moun, bò isi w ye? Wi. Ah, m gentan wè sa, yo di, sa bay bèl timoun wi. Oh, m gentan wè sa, men fò m di w yon bèl timoun ye. Pa ki mwayen ou panse m ka fè pou m ka posede w nan vi m? Pa ki jan w ap posede m nan? Ah, se yon bèl timoun ke w. M t ap renmen gen w nan vi m, cheri. Bon, bon timoun konsa, byen anfòm, ou byen kanpe, ou m t ap renmen posede w nan vi m, wi, cheri. Wi, oh, bon, m pa gen mennaj, cheri, ou m ta renmen gen yon bon timoun konsa. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj non, cheri. Oh, abe, men ban m, ban m nimewo telefòn ou la. M pa gen telefòn. Oh, kòman w fè? Enben, m wè. Men, ban m ba w nimewo m, apre sa, w a rele m sou yon telefòn ou zanmi w, cheri. Ah, ok, pa gen pwoblèm. M ap rele w sou telefòn Rosie a. Men, bèl ti cheri, kòman w fè rekonèt Rosie? Oh, Rosie e kouzin mwen li ye wi. M rekonèt ou trè byen. Woy! Jezi! E vre, cheri? Wi. Oh! Men kòman nou menm gason nou fè renmen gen yon pakèt fi konsa? Alò sa w pral fè a tout fanm sa yo bezwen la? Ou renmen m, ou renmen Rosie, ou renmen lòt. Mennaj ap ka gen, mwen pa bezwen di mwen. Plizyè mennaj pou m gen. Kòman pou yon moun fè rete yon sèl mennaj la mesye? Ebyen mennaj sa a yon dlo li ye mesye. E dlo moun ap fè chak jou. Mesye, e dlo tout tan moun ap bwè, moun ap bwè. Men kòman moun pa ka rete yon sèl mennaj mesye? Oh! Mesye, konsèy sa a m ba nou mesye pran l. E ti jèn nou ye fò n jere tèt nou mesye. Pran l mesye. A vle di, pita ka pi tris mesye. Paske si w gen yon mennaj fò w ka jere l men. Sa misye ap di la, bon mwen mesye m ale men, misye ap di bon, bon m pa ka rive yon sèl mennaj mesye, mwen m ale mesye, m ale, m ale, m ale, m ale. Oh kèt mesye. Kounya mwen sa JP ta di m nan mesye, e te yon bon konsèy wi mesye. Li gad kòman ti fè yon timoun de fami, m di l e li sèlman m vle posede nan vi m, m pa nan afè lòt mennaj. Mesye ki foli ki te pran m ki fè m vin pale nan afè, men gade a kouzin li m vin pale. Kèt mesye e kounya mwen konsèy JP t ap bay la mesye e te yon bon konsèy wi. Epi gad kòman m te inyore sa l t ap di m nan.